M t ap fout ou 2 bal nan tèt ou la. M santi m ta kraze w nan ekran telefòn nan la, kalanbè. Pale kann m ap pale avè w djòl santi, ou tande Alex ap pale avè w djòl santi, gèt manman w konn chen tou male. Alo? Alo, gèt manman w, ou tande byen sa m di w la, men gèt manman w, e sa m di w. Pa vin di alo, alo ke, gèt manman w, konnen gèt ta mère nan merde. Chawony. King, vous parlez pas le français? Zòrèy ou gen kaka ladanl, pa fout netwayel, gyèt manman w, fè kòmsi w pa tande, gyèt manman w, american e pa fransè kap pale, e anglè kap pale, gyèt manman w, li pap regle anyen pou ou, djòl santi chawony. Mon Dieu. Ben, merci d'avoir passé quand même. J'ai apprécié, je sais pas, je peux pas très bien vous comprendre. Konprann? Merci. Gyèt manman w, wap gentan konnen, american w ye la, wap konn nan gyèt. Ap nou pa konprann kisa. Yap vekse w, yap di w nan gyèt manman w, wap pran pòz odasye w. Ou pa odasye non, odasye se yon masisi ou ye. Mendel ap kraze fèy nan gyèt bounda w, kalanbè chawony. Sa m te gen pou m di w, gyèt manman w. Fè kaka. Konnen Ayiti w ye la.